pitit? Mwen byen wi, e ou? A pitit, m poze, m ap gade aprè w. W ap gade aprè m? Wi. An pasan, m pa wè Ti Id menm non. A pitit ou konnen. Ti Id se yon ti limena li ye, li toujou renmen mache fè m. Li p ap janm p ap mache, piga yo pran l non. Ah, pa met lide sa nan tèt ou. A mwen menm e sa m panse wi, li renmen mache anpil anpil. M pa kwè lide sa pou ta met nan tèt ou. An pa sa, bòs la l te mouri? M pa kwè l te mouri non. Si l te mouri, l t ap vrèman bon. Wi misye monchè. Men, m pa kwè li k bòs la non. Ebyen, genlè e sa k te kidnape nou an k bòs la? Tout lide m di m e li menm ki te kidnape nou. Ebyen, sa n ap fè? M poko konn sa n ap fè non. Ebyen, kòm pita m gen pou m sòti wi, si w vin la m ba ou p ap ka jwenn. Mesye, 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 mesye! Kounya la, si nèg yo pral touye m la, fò m tcheke Angel. Menm si li menm li te touye m tou, piga l ap trèt mwen tou non, m pral tcheke l, m ap ba l baz. Epi nou mete ansanm epi nou kraze tèt nèg yo anvan. E sa m ap fè? An m al gade kote m jwenn li. Ti Dye pou n fè bon mwayen nou te konn fè yo. Fòk nou pridan paske fòk nou pridan paske lari a pyeje, ka gen gang yo toujou deyò toujou. Paske m ta al mete l nan wout. Men, m p ap rete non, m gen bagay m pral fè. Ebyen, an m al fè yon ti mete nan wout, sa w panse? Ann ale non. E kisa m pran la mesye? A m poko vann anyen depi maten, ap pousyè nan bagay yo. Met grenn nan bouda w, travay. E sa Tony te di, lavi pa fè kado frè m. A m sorry pou ti vakabon yo rele John nan, l al fè yo arete nèg pou granmesi. Kounye a gade pinisman mwen menm, kounye a li pral mouri. Èske w wè de kaka lò nèg anmède kò l? M ap di l anyen. Bon mas mwen bèl la, fò m ta rele nèg la pou l ti mamit lwil pou mwen. Yo frè mwen. Kòman se prèske fini wi men. Fò ta pot ba yo pou mwen, ou konprann? Ebyen ok, m ap tounen. Kote la w pale nan telefòn ou pa menm ap vann w ap pale nan telefòn. Ey, gade non. M ap rele w lè fini. W ap pale nan telefòn. Sa pa pou mwen menm. M wè biznis la grandi wi. Ebyen sa m ap di w. E ou sipoze met grenn nan bouda w pou travay. Ou menm w ap chache travay, travay, chache travay se travay ou. Fò w pa fè sa monchè. Ay di sa w pot pou mwen la. Gwo biznis wi. Lòt semèn nan e vant w ap wè m ap pouse. Wè, ti lwil. Maten m leve m bo ti, wè. Bon bagay. Ou gentan manje la? M gentan manje, bon m pa twò monchè. M panse w mouri mwen menm. M pa t al touye tèt ou lè m te ba w nouvèl sa. M poko. Pa manyen non frè m, w ap degaye bay mwen non frè. A se an poul. A e an poul tankou bagay pou fè bay. Si w ap achte ou mèt achte. Kounye a di m, sa w pot pou mwen la menm? Si m pral mouri, m pa ka vin achte bagay, ban m di w frè. Esplike m. Kounye a la, nèg yo di yo pral touye m. M bezwen fè sa pi rapid. Ale di, e Bondye m ye ou vin kote m pou pa mouri. Non, m pa vin kote pou m pa mouri. Enben pale avè m e sa w pot pou mwen. Ki konsèy ou pote pou mwen? E bagay, ou kòmanse prepare antèman w deja? Non, men sa n ap fè. Sa n ap fè? Ou konnen baz mwen ye. N ap antre nan yon baz. Nan ki jan de baz menm? Gon baz jamè dodo. N ap antre ladan. Men a kondisyon ke nou pa ka annik antre nan baz la san n pa gen zam, san n pa gen galil non menm. N ap antre nan baz la. Sa n pral fè nan baz la? Mwen yo gen zam. Yo gen zam, n ap pran, n ap antre, lè kou n ap antre, lè kou y ap konnen avè nou. N ap fè kòmsi nou rantre sou may pou n te ka pran zam. Wi, pou n pran zam, epi pou n met tèt nou an sekirite. Menm ou menm ou ka bezwen zam nan ti biznis. Peyi sa deja pa bon. Si yo vin la, yo vin pran bagay. M pa gon menm ti bout manchèt m pa gen. W ap kwè dan le Seyè. Sa w panse? Epi kounye a sa n ap fè la? Ou di w gen bagay ki enpòtan vre? E baz mwen ou pa ka ret mouri. W ap fèmen. Enben gade non, fò m ta rele ti patnè a vin nan biznis lan mwen, m pa ka fèmen ay fò m fè kòb nan semèn nan. M di m gen moun m dwe. Enben rele, rele l non. Pase, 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 pase m pase m pa ka mouri. Ou p ap mouri kounye a wi. Wi alo, alo, alo. Kote w ye la menm? Fò ta vin kote m wi baz mwen. Ay di m gon zanmi ki vin kote m yon kòlèg, Ale di w gon misyon m pral jere avè l. W ap vin jwenn mwen. Epi fò w ta fè sa rapid wi menm. Oubyen tou kòm m di w sa deja, kòm m wè gen moun nan alantou a, vòlè p ap ka vini, m ap kite l epi ou menm lè w vini, w a vin vann. E pa gen pwoblèm non. Dakò, dakò. Mèsi davans wi frè m. Byen jere l, pa manje bagay yo. Ou bezwen mande m. Bon, kot sa l pral manje a? Alèz. Pa non. Oubyen oke, oke, vini, fè vit wi. Mwen m pral soti, m pral deplase la. Rèd, rèd, yon ti sak love pou ou. Epi kounya la li di m l ap vini wi. Sa n ap fè, nou prale menm. Ann tou ale. Epi wè, depi l parèt, n ap met top sou nèg yo. Aye, depi w fè erè, ou ka pran l, ou ka mouri avan lè tou. Aye, nèg jamè 2 zon pa jwe. Nou prale. Alèz. M gentan swe. Epi zafè komès, ou konba ret ou konba. Pa manyen, ann ale, ann ale. Gade, kraze menm. E wè, wè, ay di, n ap mete nou saj pou n te ka bay yo. Pou n rive, pou n bay. Epi pou n pase la nou, ti egare. Nou genlè nan pye mouye. Vini, vini, vini. Wè, wè. Epi la gon ti lonbri menm. E poko. Ok. Pa pale. Gade kaka menm. Ou manke fè m pile l wi. Pe djòl ou, nou prèske rive. Epi pale nou. Ou bay tout bagay, tout prensip bagay yo. A yo pri a la. N ap annik rive epi nan. Bay yo. Ann ale men. Epi fò, e wè, ban m di w, wè lè n rive, n ap mete nou saj. Nou va touke pou nou te ka bay yo. Mwen, nèg sa yo gon seri de galil. E mwen grou tou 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 tou. Fò nou ta tou tire wi. Lè w rive m konnen w sou moun ou ye, w al manyen. Men m p ap manyen mwen, fò w gade, fò w fè pratik. Mwen sa m di w la wi, fò w fè pratik. Epi sa n ap fè? N ap dekwat. Depi w manyen. Ou pa, w ap touye m. Non, m p ap, m ap fout ou yon souflèt. Ann ale. Pase pou w fè plan pa, pa, pa. Yo, e bay sa menm, gad figi yo menm. Ann kouri fa nou gade yon nèg mesye. Kòmsa yo wi menm. E pa paw yo ye. Mesye, fouye nèg yo. Kiyès yo ye? A poko, poko, nou poko, nou poko. Ki men pa vin fouye nèg la. E pa vin fouye nèg la.